A tout moun ki legliz, ki nan Bondye, ki kite Bondye nan yon maladi, nan yon pwoblèm kèlkonk, l ap travèse yon sitiyasyon difisil, la li kite yo pran tèt li mennen l ka oungan oubyen li menm dakò ale, al rele lwa yo. N ap di w kondisyon w ap vin pi mal e l ap difisil pou w pa mouri. L ap difisil pou w pa mouri. N ap pale avèk tout paran ki gen pitit yo ki ta malad. Pandan w nan levanjil, ou pran yo pou al ka oungan avè yo, l ap difisil pou pitit ou a pa mouri. Bondye di li se yon Dye jalou. Bondye pa tolere peche, kèlkeswa peche a. Men lè se kay lòt dye w ale, w al rele lòt dye, al flechi jenou devan lòt dye. Ah, sa son lòt bagay. Sa merite yon kal nan men Letènèl ke li menm sèlman detèmine pou l ba ou. Nou te di w sa nan lè talaprè, n ap di w laverite. Deja, si pastè legliz ou a pa ta ka ede w, men aktyèlman la chaje sèvitè Bondye, Bondye mete, e pami yo nou se youn ladan l. Ou ka jwenn nou nan lannwit kòm lajounen. N ap di w byen, Bondye pa tolere sa. Kite Bondye ale al flechi jenou devan lòt bagay. M ap di byen devan lòt bagay. Ils ne sont que des choses. Bib la di yo gen bouch yo pa ka pale, yo gen men yo pa ka manyen, yon ti souf pa ka sot nan bouch yo. Se yo n al rele, a Letènèl ap fache avèk ou. N ap mande pou tout moun k ap tande nou pran nòt. Non sèlman sa, n ap di ou menm tou ki gen bagay dyab la lakay ou, gen maji lakay ou, Bondye pa tolere sa ditou ditou. Sous aucune forme, sous aucun prétexte, Bondye pa tolere l. Ou pa ka melanje Bondye avèk dyab, Jezi avèk Belial, limyè avèk tenèb, pa fè sa. A tout.